Pou m di w rad ki sou a fè w byen anpil. Oh, m twouve w trè soumoun. M dezole, m pa renmen fi. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm wi, e ou menm? Ah wi, m santi w anfòm paske imajine w m nik wè ti bouch sa sèlman fè m anfòm. Ou serye? Pou m prezante m, wi m seryez. Pou m prezante m non pa m se Mia. Stéphanie. Oh, e poukisa w manyen m konsa? Paske w gen yon trè bèl non. Oh, donk mèsi. So Stéphanie, ki kote w pral la? Paske m wè w kanpe la lontan, m ap swiv ou. M te sòti a mennaj mwen, kounya m pral lakay mwen. Ah, mennaj ou. Antouka, ou pral gen yon dezyèm paske m vle nan lis lan. What? M vle nan lis lan. Nan ki lis ou vle a? Nan lis mennaj ou an, mennaj ou yo, m pa konnen. So pou m di w rad ki sou a fè w byen anpil. Oh, m twouve w trè soumoun. M dezole, m pa renmen fi. Ah, ou pa renmen fi, men ou ka renmen fi, ou pa konn si w renmen fi. Èske w goute fi ki fè w di w pa renmen fi? M pa goute fi, m pa renmen fi, ok? E ou pa ta renmen fè yon premyè eksperyans? Non. Ah bon? So m vle aprann ou. Apati de jodi a w ap renmen fi, paske w ap renmen m. Konsa w ye menm? Wi, se mwen sa, kisa m genyen? Oh wow, m twouve w trè biza. M pa biza cheri, okontrè se ou k fè m biza. Paske m nik wè w la, ti rad sa sèlman k sou ou a bèl manmi! Kilè m vle nou ansanm? Men sa w gen w souke kò w konsa a? Paske m zuzu madam. Hey, ou fè m ri. Ah wi, m fè w ri, e sa m te bezwen. Okontrè, ou gen bèl danti. Oh! Oh! Ou bèl. Ou kwè sa? Oh wi, cheve a fè w byen. Oh, mèsi, dakò, mèsi, mèsi, m konn sa. Mèsi. Sa w ap fè m la? Kisa w wè m ap fè w? M ap manyen w, w ap pouse m. Mwen pa demwazèl, m pa renmen fi, poze w. Ok? Cheri, kijan w ap fè konnen w pa renmen fi? Ou pa goute fi, ou pa, kòman w ap fè konnen w pa renmen fi? M konn tèt mwen. Enben ok cheri, m pral fè w renmen m. Non, sa p ap fèt. Kòman sa p ap fèt la? A kisa w pral satisfè m? Men sa m ap fè. Ban m nimewo w, w ap wè a kisa m ap satisfè w. Ann ale pou w wè. Ann ale. Konsa menm? Fò w eseye, fò w eseye, imajine w. Ban m nimewo w epi n ap toujou pale. Konsa w ap konnen a kisa m ap satisfè w. Se sa k fè yo toujou di w prizon pa janm pa manke moun nan wi. Ah bon, si e pou ou m prè pou m al nan prizon. Oh, apa medam yo pi jènjan pase mesye yo kounya. Ok, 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 60 segond lan gentan boule, kounya la Steph, ou gen chwa pou di piblik lan, e pou di Ludmilla, èske l byen rive sou ou, èske l pa byen rive cheri? Èske Mia sot byen rive sou ou? Bon, ba, pou sa m panse de li ke li te ka, li rive sou mwen paske m renmen moun ki que se atreve. Tankou que se atreve a se moun ki gen kran. Ah, li gen kran, li oze, li oze epi li di m sa l ap di a. So. M rive sou ou. Li rive sou mwen kanmenm. Ok. Sa pa di m pa di. Non, piblik lan, se piblik lan ki pral di, ki pral bay pwen an, èske Mia byen rive, èske Mia pa byen rive, antouka mwen te byen kontan genyen nou la. Yo pral di m manyen l twòp. Men fò m manyen w. Ok, nou, m te byen kontan genyen nou la, de bèl manmi. Bèl bebe. Mèsi. Ok.